mes amours, kòman nou ye? Se aktris pa nou la Sœur Dala. Jodi an m byen kontan antre lakay nou avèk yon nouvo videyo. Videyo jodi an se yon ti vlog kote ke m pral pale nou, m pral montre nou, m pral ede nou konnen plis de Chili. Nou tout konnen nan Chili gen yon bèl plas ki se Plaza de Armas, pa vre? Ebyen m pral ede nou dekouvri aktivite k ap pase sou Plaza de Armas la. E n ap jwenn yon zanmi envite ki fèk ap monte sou chanèl YouTube la ki se Messi, ki pral eksplike nou, ki pral pale ansanm avèk nou, ki pral ba nou kèlke eksplikasyon konsènan de vi Chili an. Ok, avan m antre nan plis detay, m ap di tout nouvo abone m yo yon gran mèsi. Ou menm ki potko fè l, m ap di w apre w fin gade videyo sa, pa neglije fè l. Epi ou gentan konnen, sèl fason ou kapab sipòte nou, sèl fason ou kapab ede nou, se like, kòmante, epi tou abone si w potko fè l. Ok, mes amours, La Sœur Dala pral pote plis bagay pou nou sou chanèl la. Li pral pote plis vlog pou nou. Li pral montre nou plis de Chili. Li pral aprann nou konnen plis bagay de Chili. Li pral fè nou fè konesans ansanm avèk konpatriyòt nou k ap viv nan lakou Chili. Ok? Epi La Sœur Dala pral fè nou viv tout bèl bagay Chili yo. Bèl plaj, bèl pisin, bèl mall, ok? Tout sa ki bèl yo, tout sa ki bon yo, pa vre? Enben timoun, rete branche, ann antre nan videyo ansanm avèk La Sœur Dala. Mwa, m renmen nou anpil. La Sœur Dala, welcome. Bonswa, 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 kòman nou ye? Se zanmi pa nou La Sœur Dala, jan n ap gade an. M pral fè nou viv kèlke bagay nan Chili. Nou kapab wè yon envite espesyal ki se Messi, Messi NSI. Kidonk Messi, sa w panse de Chili, kòman w wè Chili, kòman w wè Plaza de Armas? Bon, avan tou, m salye w Dala, m salye tout moun k ap gade yo la. Gade, bon, Chili a, pou mwen, m santi m konfòtab ladan l paske m jwenn avantaj ke peyi m pa t ofri m. Donk, yon jèn k ap viv Chili, fòk ou entèlijan, fòk ou deplwaye may ou paske nan peyi etranje ou vini, pa vin dòmi paske lavi pa fè kado. Messi, gen anpil moun sou entènèt lan k ap fè de kòmantè ki vrèman, vrèman negatif, k ap pale mal de Chili, yo di konsa ke Chili pa bon, Ayisyen nan Chili pa, se tan y ap pèdi, kòb Chili an pa gen valè, kòb Chili an pa gen enpòtans. Èske se vre sa yo di an? Èske, ki diferans ki gen antre yon jèn k ap viv Chili avèk yon jèn k ap viv Ayiti? Diferans lan, li anpil, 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 e m pa fè diferans paske tou pa gen diferans. Lè w ap viv Ayiti, ou se yon jèn, bon, ou pa gen yon avni ki asire, vrèman ou pa ka panse. Donk, yon moun ki ap viv Chili, sa l ap pale Chili mal, se ke yon moun ki limite tèt li. Paske Chili ba w yon pakèt avantaj, se ou menm ki pou pran l. E tout peyi etranje yo, e konsa yo ye. E m toujou di moun yo, jan nou wè m nan foto a, jan m abiye, e pa konsa m travay. Sa vle di m gen rad travay mwen sou mwen, m travay pou m fè lajan. Donk, depi w kwè nan travay, w ap reyalize rèv ou kanmenm. Men si ou kapab di nou konbyen tan ou gen Chili e ki pwogrè ke w fè pandan w vini an? Bon, mwen menm, mwa desanm nan pral fè m 4 an Chili paske m kite Ayiti depi desanm 2016. Bon, mwen menm, m gentan fè yon pakèt. Daprè mwen, m gentan fè yon pakèt bagay malgre m poko reyalize de grann choz, men avèk espwa a lavni, yon pakèt bagay yo gen pou yo tande non Messi Hennessy a tout kote. Ok. Èske ou ka bay jenès la 3 konsèy, jèn k ap viv Ayiti yo? Kwè nan rèv nou, rete fokis, epi degaje nou nan sa nou konnen yo, epi tou m ap di nou yon bagay, depi w ap fè yon bagay ou jwenn kritik ladan l, ou mèt kontinye. Men depi w pa jwenn kritik, yow, poze tèt ou kesyon di, sa w ap fè a pa bon. Paske toutotan w ap fè bon bagay, e kritik li ye epi tou w ap avanse. Mèsi, n ap di yon gran mèsi le fèt ke w chwazi ban nou yon ti tan nan tan ke w genyen. Se te yon plezi pou n te pale ansanm avèk ou, byen ke nou fè yon bagay ki brèf, se ke pa t gen preparasyon, men kanmenm ou eseye konprann nou. Mèsi bokou, mèsi, mèsi. Nou swete ke moun yo kite kòmantè, kisa nou te panse de pawòl Messi an? Èske nou te renmen l? N ap pati, nou pral vizite kèlke pati nan Plaza de Armas lan. Ann ale ansanm avè mwen. Enben Messi, n a rewè ankò. Se te yon plezi, cheri. Tout plezi a pou mwen. Ok. Ann ale, ann ale. La Sœur Dala, welcome. Ok timoun, sa se yon bèl legliz ki gen sou Plaza de Armas la, kote ke anpil, anpil moun toujou ap vizite. Kounye a la timoun, mwen prale montre nou yon pakèt bann lòt bagay, tankou moun yo ki chita, tankou bèl building sa yo n ap gade dèyè m yo, sa se legliz lan toujou. Se yon bèl legliz kote ke depi anpil moun vin Chili, an palan de touris yo, ok, yo toujou vin nan legliz sa fè foto, antre ladan, m pa konnen. Mwen menm m poko janm antre ladan depi lè mwen Chili. Ok, Plaza de Armas se yon kote ki genyen anpil monte desann, se yon kote ke moun kapab fè anpil lajan, moun kapab kòmsi. fè biznis paske la toujou chaje moun. Prèske chak jou toujou gen anpil moun, ok. Sa n ap gade dèyè do m nan la, se yon building kote ke gen anpil biwo leta anndan l, epi tou gen studio anndan l, gen yon pakèt bann lòt bagay. Ann ale ansanm avèk mwen, ann ale, ann ale. N ap mache, n ap mache, n ap mache, n ap mache, n ap mache. Mezanmi, sa e bouda m silvouplè, bouda a kase wi, li te pi gwo. Ok, ann ale ansanm avèk mwen mes amours. N ap mache, n ap mache, yes. Ok, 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 ok. Nou prèske rive, ok. Bon, mezanmi gade pou nou wè, moun a goch mwen, moun a dwat mwen, moun devan m, moun dèyè m, tout moun sa yo se biznisman yo ye, se moun ki vin regle bagay biznis yo, se moun ki nan dil tou, se moun, atè a la yo vann tout bagay timoun. Gen nèg ki vann sòs pwa, wòch, bon mwen m pa konn kisa yo fè a bagay sa yo. Epi sou plas, sou plas lan tou gen yon pakèt bann fanm tou k ap bwase, tankou, ann di, moun yo bay non bouzen yo. Mwen menm, m pa ka di yo bouzen kanmenm, se lavi y ap chache, se biznisman yo ye, paske se biznis yo, se sa yo fè kòm biznis. Ok, timoun, sa se Plaza de Almas lan, m pral montre nou plis bagay toujou, ann mache ansanm avèk mwen. Nou prale, nou prale, nou prale, nou prale, nou prale, nou prale, nou prèske rive. Ah, bon, nou rive. Timoun, gade, imajine nou, sa ki dèyè m, gade, yon bèl bagay, ou konprann? M sonje Channmas te gen yon bagay konsa, malerezman kounye a lè w rive Channmas, ou jwenn se pijon k ap twalèt ladan l, se fatra ki anndan l. Timoun oo, humm. Antouka timoun, m pwomèt nou m ap pote plis bagay pou nou, plis videyo, m ap montre nou plis bagay Chili. M ap fè nou viv pi bèl bagay toujou, paske Chili se yon bèl ti peyi, gen anpil zòn ki bèl ladan l. Kidonk, mwen ap fè sakrifis lan pou mwen pote pi bèl videyo pou nou, pou m montre nou pi bèl bagay, tankou restoran, plaj, pisin, ok, mall, tou sa. M pral montre nou kijan game Chili an ye. Antouka, m te byen kontan ansanm avèk nou. Orevwa, n a wè nan lòt.